I'm so far, yeah, I'm so far. I'm too far, girl, I'm too far. Yeah, I'm so far, yeah, I'm so far. I'm gone. Wi, bonswa tout moun, se Marie-Ange, aka Kòkòt, ti kòkòt nou renmen anpil anpil la, e ti kòkòt ki renmen nou anpil anpil la. So, jodi a, guys, mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, guys, mwen pral ba nou yon car tour, ok? Mwen fèk lage kounye a, m fèk lage nan travay. Ti somèy m ta pral fè, but m di konsa, anvan m al retire makiyaj nan figi m, ban m fè yon ti videyo pou Team Kòkòt, ok? Paske Team Kòkòt gen kèlke jou li pa wè m, m pa ka di kèlke jou, kèlke semèn. So, jodi a m ap fè yon ti videyo pou nou tou piti, ok? Nou gen kèlke jou nou pa wè mwen, guys, m pa kache di nou. M p ap ba nou eskiz, mwen vrèman, vrèman busy. E lè mwen gen yon ti tan, gen de lè se avè zanmi m, avè fanmi m, nou wè m ap spend time. But, m fèk sot travay jodi a, m di konsa, m pa ka rete m pa fè yon ti videyo pou nou, menm si videyo a pa long, ok, pou nou wè kisa m ap fè, sa mwen up to. So, jodi a, guys, m pral ba nou yon car tour. Car tour, sa vle di machin tour. M achte yon nouvo machin, mwen menm avè mari m. Machin sa, se pou mwen mari m achte li. Nou t ap achte li pou mari m, but lè nou achte machin nan, machin nan, you know, ou konnen se fanm mwen ye. Mwen renmen machin nan, so mari mwen, nou tou achte li sou non m. Paske machin mari m konn kondi a, se sou non m li te, and then sa m konn kondi a, se li ki te achte l pou mwen, but li te sou non l. So, nou achte sa, li sou non mwen. So, m gen yon nouvo machin, m te di nou guys, m te gen kèlke semèn, se Eliante ki t ap mennen m al travay. Menm gaz li pa pran nan men mwen, m felisite Eliante anpil. A tout m voye kòb la ba li, li voye, m voye kòb gaz ba li, li voye kòb gaz ban mwen tounen. Li te gen 2 semèn l ap mennen m travay, and then sè m nan te fè 2 semèn tou l ap prete m machin li. So, guys, m pa t ka tann pou nou achte machin sa, ok? Lè m di m pa ka tann, m pa ka tann paske jan m di a, m pa yon moun ki renmen mande. So, mwen te byen kontan nou achte machin nan. E nou wè m ap rekòde, m ap rekòde nan telefòn mwen paske m t ap bat pou mwen rekòde anndan. M pa t renmen jan limyè a te ye a, m pa konnen si nou wè mwen byen, ok? So, nou pral fè yon car tour, m pral montre nou machin nan. Mwen menm avè mari m, nou achte machin nan, nou achte machin nan cash. Nou pa t vle fè finance. Finance sa vle di ke w ap peye chak mwa. Bagay isi, guys, m pa renmen bagay finance sa menm. Menm lè mari m di li vle fè yon bagay, li vle finance, li m di non. Paske, guys, ou pa konnen sa k ap pase nan vi a. Ou ka pèdi job ou, apre, si w pa ka peye bagay la pou kèlke mwa, yo gentan vin rale l nan dèyè w. So, nou pa t vle achte machin finance. So, m pral montre nou machin nan, guys. M pral montre nou my new car, ok? Nouvo machin mwen. New car tour, ok? Mwen vrèman, vrèman renmen machin nan, guys. M pa kache di nou. M te renmen lòt machin mwen tou, sa mari m nan te achte ban mwen an, but sa m wè l pi sanble a stil mwen, ok? M konnen m gen timoun vre, but m pa renmen, like, SUV. M pa renmen SUV, guys. So, m pral montre nou machin nan, ok? Èske nou prè, Team Kòkòt? Èske nou prè pou nou wè nouvo machin mwen an? Jan m di a, guys, m pa konnen si m parèt diferan. M pa konnen si m parèt diferan, but se deyò mwen ye, ok, m ap rekòde. So, èske nou prè? Èske nou prè? Di m, èske nou prè pou nou wè nouvo machin nan? Ok, guys, ann ale pou mwen montre nou nouvo machin nan. Nou tou deyò a tou. Ann vire. Ann vire! Men nouvo machin mwen an. Sa se nouvo machin nan, guys, ok? N ap wè li nan thumbnail la. Li se yon ble. Mwen renmen li anpil. Nou wè lòt machin mwen ki te la. So, mari m nan ap drive sa, mwen m ap drive sa. Lòt machin nou te gen an, li rete nan men nou. So, nou achte yon lòt machin cash. Machin nan vrèman bèl. Ban m montre nou koulè a. Yon koulè ble. M jwenn yon pakèt konpliman pou machin nan, pou koulè a, pou stil la. So, èske nou prè pou n al anndan pou m montre nou nouvo machin nan? Se yon Hyundai Sonata Hybrid. Machin nan pa gaspiye gaz ditou, guys, ok? Machin sa ou ka chaje li, e li pran gaz, ok? So, li pa gaspiye gaz, li travay avèk energy. So, li pa gaspiye gaz menm. E sa k fè mwen renmen machin nan anpil, ok? Ban mwen montre nou. Sa se li, sa se lòt machin te genyen an. So, mari m nan drive sa. Lòt machin nou te genyen an tou, se cash nou te achte li. Sa mari m t ap drive ki rete avè nou. But lòt machin nan, guys, li ba nou 10 an. So, li rete. But sa se nouvo machin nan, guys. Wou, lè m di w m renmen machin nan, m renmen machin nan. Sa se stil mwen, sa se stil mwen, ok? Sa se pa l la kounye a, and then sa se pa m nan kounye a. So, ban m montre nou andedan. Ok, sa se machin nan. Nou achte li cash, guys, ok? Nou pa fè peyman, nou just peye machin nan cash. A tout ke yo t ap di nou, oh, poukisa nou pa fè peyman pito? Yo panse nou egare. Ban m di nou, guys, moun isi, yo bagay, yo vle mete moun nan bil sèlman. A tout nou di yo nou gen kòb la pou nou achte l cash, y ap mande nou si nou pa vle finance pito, poukisa nou vle bay tout kòb cash la. Nou wè mwen. Lè ou prale nan machin nan, youn ladan li se kle machin nan. Paske kle a nan men m, m pa bezwen peze li. M just fè konsa. Ou tande? Machin nan ouvè, ok? Sa se andedan machin nan. Ok. Sa se andedan ni. Li vrèman bèl. Machin sa, te gen yon moun ki te gen li anvan. So, li pa vrèman, vrèman tankou nou. Paske te gen yon moun ki te achte li anvan. M pa konnen si e peye moun nan pa ka peye li, yo rale l nan men li, but nou achte li. But sa se andedan machin nan, guys. Gade ti zòrye m genyen. Li bèl anpil. Sa se devan. So, kounye a nou prale nan dèyè. Dèyè machin nan. Nou wè, car, sa se chèz Prince, sa kote Prince chita. Sa se dèyè machin nan. But, sa se anndan machin nan. On lòt bagay mwen renmen de machin nan, guys. M pa bezwen wè kle a. Sa se kle machin nan sa, e pa vre? Kle machin nan sa. Ou wè m mete kle machin nan la, right? Gade sa m pral fè. M pral just mete pye m sou gaz la. San m pa mete kle, non. M pral mete pye m sou gaz la san m pa mete kle. Machin nan tou kòmanse. Se sa m pi renmen ladan li. So, m vrèman kontan. M vrèman renmen machin nan. Ban m ba nou yon lòt look ankò. Guys, m konnen m bouke travay, m sot travay. But nou konnen m toujou bouke, ok? Sa, that's my new car, guys. Mwen renmen li anpil, ok? Mwen vrèman kontan paske kounye a m pa nan bezwen mande ray. It's my baby, ok? That's my new car. I love it, ok? Mwen renmen machin nan anpil, guys, ok? And jan m di a, guys, se cash nou achte l. Sa yo pa ka pran nan men m cheri paske se cash m achte l, ok? Sa fè 3 machin. Ok, Team Kokot, mwen fini avèk videyo a. M swete nou renmen car tour a. Nou renmen machin nan menm jan avè m, menm jan ke m renmen li. And sorry si m pa ba nou videyo a jan m konn ba nou lan, very professional. You know, lè m fè videyo anndan, m konnen li ka parèt li pa twò klè. E paske li fè tankou l pral fè lapli, sa se bò kote mwen rete, that's my neighborhood. But m swete nou renmen machin nan, di m si nou renmen car tour a, paske m pa t ap fè l non. But lè m te mete yon ti foto machin nan nan Snapchat, tout moun di konsa, yo mande mwen pou m fè videyo machin nan pou yo wè andedan machin nan, tout bagay sa yo nèt. So mwen moutre nou l, guys, di m si nou renmen machin nan menm jan avè mwen. Si nou panse m te dwe rete avè sa pito, si pou mari m nan drive machin sa pito, fè mwen konnen. But, ban m moutre nou lòt machin mwen. Di nou guys, machin nan li ka pran gaz, ou si m vle m ka chaje li, ok? So li electric, and li ka pran gaz, ok? Si m vle m ka just nan al nan Walmart m al chaje li. M gen pou m achte chajè a pou li. Si m vle guys, m ka chaje li, and si m vle tou, m just mete gaz. So, nou wè gaz mwen, m gen 2 semèn depi m mete gaz ladan li. Gaz la poko menm halfway down. Mwen vrèman kontan paske jan m di nou, m gon mwa, m fè 2 semèn ap mande ray, se Eliant ki mennen m al travay. Apre lòt 2 semèn nan, se sè m nan ki prete m machin li. So, mwen vrèman kontan. Nou pa t menm panse lòt machin nan t ap rete, li pa, li just rete, li gen pwoblèm transmisyon, se yon lòt machin nou te gen pou n achte, but m vrèman kontan. A tout lòt, m di, m te jwenn yon lòt machin m renmen, but nou pa jwenn lòt machin nan, but nou jwenn machin sa. So, m vrèman kontan a sa, paske se sa Bondye te prepare pou nou. But, sa se videyo a, guys. Di m si nou renmen machin nan menm jan avè mwen, paske m renmen li anpil. Ok? Sa m pi renmen se koulè a. Oh my God, koulè a bèl anpil. Gade koulè a non, guys. On koulè ble, ok? Sa se pa yon koulè ou wè fasil. Ok, guys, sa se videyo a. Di m si nou renmen videyo a, men my baby, baby. Di m si nou renmen videyo a, ki lòt videyo nou ta vle mwen fè pou nou. Mwen di nou, mwen renmen nou anpil. Mwen apresye nou anpil. M ap wè nou nan lòt videyo.